Bonswa tout moun. Semèn ki sot pase a la, Mezon Blanch nan peyi Etazini predi ap gen 200 000 moun ki mouri de kowonaviris sou teritwa l. Pou m byen di nou, prediksyon enpòtan anpil nan jesyon maladi. Li pèmèt ou gade evolisyon pandemi an, epi tou li pèmèt ou antisipe ki dega li ka koze. Donk, prediksyon pèmèt ou pran bon jan mezi prevansyon. Nan ti videyo sa a, m ap site 3 modèl prediksyon ke kèk syantifik devlope, epi m ap pran youn nan yo pou m ale pi lwen avè l. Gen plizyè modèl prediksyon nan lari a. Kiyès ki devlope yo? Genyen se enstitisyon ki nan zafè sante piblik ki devlope yo, tankou CDC. Gen lòt se inivèsite. Pa egzanp, nan modèl prediksyon CDC a, pou Etazini li prevwa ap gen 200 000 moun k ap mouri de enfeksyon an, menm lè yo swiv mezi de prevansyon yo avèk distansyasyon sosyal oubyen distans sosyal yo. Pa Imperial College London ki an Angletè, pa la lè li pa konsidere ke moun yo pran mezi de prevansyon avèk distansyasyon sosyal yo, yo prevwa, modèl pa yo a prevwa ap gen 2,2 milyon moun ki mouri Ozetazini de enfeksyon an. Epi, w ap gade pa University of Washington ki Ozetazini, yo prevwa ap gen 60 000 moun ki ka mouri de enfeksyon an si moun yo swiv distansyasyon sosyal jiska mwa me. Yo fè kalkil sa lè yo konsidere lè pandemi an kòmanse Etazini jiska mwa out. Pa egzanp, si nou konsidere modèl prediksyon Inivèsite Washington nan, epi si nou ale sou website sa, n ap wè yon graf konsa. Kisa k nan graf la? Nan graf la, w ap wè yon koub. Chak lè koub la ap monte, li endike kantite enfeksyon ki genyen. Lè koub la ap desann, li endike yon rediksyon nan kantite enfeksyon ki genyen. Liy sa w ap gade la, li endike kapasite sistèm sante a genyen pou li jere enfeksyon yo, pou li jere ka yo. Men, kisa y ap eseye evite? Y ap eseye evite yon senaryo kote koub la depase liy nan. Lè koub la depase liy nan, sa vle di ou vin mete sistèm sante a nan yon kondisyon kote li vin pa ka jere malad yo. Li vin pa ka jere ka yo paske kantite moun ki enfekte pi plis pase kantite kabann ki gen ki disponib pou yo ka pi byen jere malad yo. Pa egzanp, yo wè, lè yo gade modèl la, yo di 26 avril, lè yo konsidere kantite kabann ki gen ototal, pa egzanp, pou eta Massachusetts, yo gade yo wè gen plis de 4000 kabann ki disponib. Men le 26 fevriye, si moun yo pa respekte mezi distans sosyal oubyen distansyasyon sosyal yo, ap gen plis moun k ap enfekte, epi yo pral bezwen plis de 8000 kabann. Se senaryo sa yo y ap eseye evite. Ki rezon ki ka fè koub la depase liy sa n ap gade la? Ok? Rezon an se lè yon kantite moun enfekte an menm tan, epi y ale lopital an menm tan. Kounye a, sa vin mete lopital la nan yon sitiyasyon kote li pa ka jere tout moun sa yo k ap vin nan lopital la, li pa ka pran swen yo byen. Sa mwen renmen avèk website sa, kote yo entegre modèl la m sot ap pale de nou an, ou ka chèche enfòmasyon pa peyi, tout peyi yo pa ladan. Ok, ou ka chèche enfòmasyon pa peyi. Epi si w enterese avèk Etazini, ou ka chèche enfòmasyon pa eta. Sa m renmen avè l, ou ka gade a yon dat byen detèmine èske kapasite lopital yo oubyen sistèm sante a ap satire. Lòt bagay website la gen ladan ankò, ou gen dwa gade kantite moun ki mouri pa jou, kantite moun ki mouri an total nan eta ke ou enterese avè l la. Kèk ti lejète modèl prediksyon yo gen ladan yo. Se sa k fè m ap di nou pou nou pran ti prekosyon avè yo. Youn nan pwoblèm ki genyen, se ke modèl prediksyon yo, espesyalman pou sa m sot pale a, li pa peer reviewed. Sa vle di poko gon konsansis nan mitan syantifik yo pou yo valide l epi pou yo fè li ofisyèl. Dezyèm bagay la, se ke chak peyi gen metòd pa yo pou yo ranmase done. Ou pa ka itilize done ki ranmase nan yon peyi pou fè prediksyon avè l pou yon lòt peyi. Yon lòt bagay ankò, se ke chak peyi gen yon pwotokòl, yo gen pwotokòl pa yo pou yo teste moun. Pa egzanp, gen de peyi, si w santi w gen yon ti malèz, ou gen dwa ale ou pran tès la, nòmalman pou yo gade si w enfekte oubyen si w pa enfekte. Konsa tou, gen de lòt peyi, se lè ou pa ka respire, bagay la kòmanse ap sakaje w twòp, se lè sa yo deside yo di y ap fè tès la pou ou. Gon lòt bagay ankò, yo pa vrèman repòte fidèlman kantite moun ki enfekte avèk ki mouri. Se tout sa yo ki reprezante kèk ti lejète, avèk lòt bagay ankò ke, bon, m pa pral sou yo, ki reprezante lejète ke modèl prediksyon yo gen ladan yo. Anvan mwen fini videyo a, jan mwen renmen di l la, COVID-19 se yon nouvo defi. Chak jou gen done, y ap ranmase done, y ap fè nouvo analiz, e sa ap ouvè nouvo pis. Lè fini tou, e modèl prediksyon yo ka chanje. Kounye a, aprè prezantasyon m nan, kesyon nou ka gen pou mwen, se èske nou bezwen yon modèl prediksyon an Ayiti? Men repons pa m. Wi, mwen panse li ka nesesè ke nou gen yon modèl prediksyon an Ayiti. Non sèlman li pèmèt nou prevwa ki dega ki ka genyen, lè fini tou, li pèmèt nou gen yon ide de kilè nou ka kòmanse panse leve sitiyasyon konfinman nou ladann nan. Kilè nou ka kòmanse mete fen nan sitiyasyon konfinman nou ladann nan. Kontinye swiv konsèy otorite yo. Pratike distansyasyon sosyal, kontinye lave men nou a dlo a savon, mete mask si sa ap fè nou santi nou plis an sekirite. N ap touse, kontinye touse nan koud nou. Se tout sa m t ap di. M espere ke nou gen pou nou pale yon pwochèn fwa. Babay.